Mecène Jean Louis, yon non pèp ayisyen an pa dwe bliye. Nan tout deba, non jij la te fè aktyalite. Se li menm yon bon pati nan opozisyon politik la te chwazi pou mennen bak peyi a nan tranzisyon ripti, koupe fache ki t ap pale a. N ap sonje kòman antrenè li t ap fè l fè repetisyon diskou li aprè yon bon pati nan opozisyon an te konstate fen manda Jovenel Moïse nan dat 7 fevriye pase a, pandan kle palè a te toujou nan men Jovenel Moïse. Suite à la résolution. Suite à la résolution. Tande, nou pral pran totalman. Ann nou rele ansanm. Nou pral pran totalman. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Si m ap konn, m ap Èske nou konnen tout deja? Mecène Jean Louis te tèlman enpòtan nan je sektè demokratik la, okenn moun pa t gen manda diskite nan non yo, sinon Mecène Jean Louis. Pouvwa kominote entènasyonal pa gen ni de ni twa chimen ki mennen nan wout negosyasyon yo, chimen an se Mecène Jean Louis. C'est une question de morale politique. Jodi a, tout moun bezwen pale negosyasyon, al wè Mecène Jean Louis. C'est le président désigné par l'opposition et la société civile pour diriger la transition. Kominote entènasyonal bezwen pale negosyasyon, al pale avèk Joseph Mecène Jean Louis. Al pale avè l. Pati politik bezwen negosye, pale, al pale a Joseph Mecène Jean Louis. E sosyete sivil bezwen negosye, bezwen pale, al pale avèk Joseph Mecène Jean Louis. 7 jiyè, Jovenel Moïse asasinen lakay li, negosyasyon sou negosyasyon. Mouche blan enpoze yon premye minis k ap jwe alafwa wòl prezidan ak premye minis. André Michel di pa gen bagay konsa. Peyi a dwe gen yon gouvènman 2 tèt. San dout, youn nan tèt sa yo se Mecène Jean Louis. Nou pa dakò avèk kesyon egzekitif on sèl tèt kominote entènasyonal la vle enpoze nan peyi a. Sektè demokratik la atache a lwa peyi Dayiti ki di fòk gon pouvwa egzekitif bisefal, fòk gon prezidan, fòk gon premye minis. Jou ale, jou vini, negosyasyon sou negosyasyon. Sa ki pral etone anpil moun, André Michel nan kad yon konferans pou laprès revele sektè demokratik la chita ak manm nan kominote entènasyonal la ak Ariel Henry kot Mecène Jean Louis absan. E sektè demokratik e popilè a, li angaje l nan batay pou nou kapab rezoud kriz politik, pou nou kapab jwenn yon akò politik. Se nan sans sa a, m ka sot di w nou pale avèk tout moun nan sosyete sivil, tout moun nan klas politik la. E jodi a, nou pale avèk kominote entènasyonal la, nou pale avèk mesye Ariel Henry e nou di l nan figi l ke jiskaprezan pou sektè demokratik e popilè a, li pa premye minis. Nou pa rekonèt li kòm premye minis. E nou p ap rekonèt okenn premye minis toutotan pa gon akò politik. Menm si peyi a pa rive jwenn yon tranzisyon koupe fache ansyen opozisyon t ap klewonnen an, sa ki sèten, sipòtè Mecène yo sanble koupe fache ak li. Piske pyès moun pa konn kote mesye a pase. Yo bliye Mecène tankou nenpòt ti mèsenè. Toutfwa, ansyen depite Lavalas, Géraud Charles kontinye pote sipò li ak jij la. Ansyen palmantè a salye kouraj Mecène Jean Louis ki te gen volonte pou sèvi peyi li nan pi wo nivo. Dirigeant politique en Haïti l'avait présenté au peuple haïtien comme le président désigné pour remplacer Jovenel Moïse, parce que le mandat de Jovenel Moïse avait pris fin. Mwen vle pwofite okazyon an felisite jij Mecène Jean Louis ki te pran kouraj li a de bra pou l te fè diskou sa a, pou l te di: J'accepte le choix de l'opposition haïtienne et la société civile. Et depuis lors, le juge Mecène a travaillé en l'occurrence, il a mis sur pied une équipe virtuelle qui l'ont aidé à réfléchir et à voir en perspective comment lui-même il va mener la barque du pays. Lè pou fè demagoji, jij Mecène Jean Louis te jwe wòl mitan jwèt la. Men nan pataj gato, jij la mouri nan fim lan. André Michel ki t ap antrene jwè a finalman konprann li gen twòp laj oubyen li pa ase fò pou jwèt politik k ap jwe la. Anpil moun kwè youn nan gwo gòl SDP make nan latriye gòl yo fè kont pèp la se trayizon mèt Mecène Jean Louis a. Menm si sektè ki rele tèt li sektè demokratik ak popilè a al ranfòse ekip tèt kale bobis la, li dwe sonje fenomèn ensekirite a, koripsyon ak grangou an toujou la. Sa sèlman ki chanje se opozan ak ekip phtk yo ki te deyò ki antre nan pouvwa a. Konbyen gòl ki pral make ankò avan match sa ki opoze politisyen yo ak pèp la ap fini? Antouka, Mecène Jean Louis pa menm gen kat pelouz kòm espektatè pou asiste match la alevwa pou l ta jwenn plas sou tèren an. Omwen, li ta jwenn yon pas desiziv pou make yon ti grenn gòl tou. Kervens Milien, RCH 2000.